Kòman nou ye, kòman nou ye? Freslen nan kay la. Jodi a, mwen vin pale nou de yon bagay trè enpòtan ke anpil moun t ap tann. Kisa l ye? E èske yon moun kapab etidye Brezil? Pou m reponn nou avèk kesyon an, wi, yon moun ka etidye Brezil. Men, èske moun sa te gen sa ki rele detèminasyon pou lekòl? Paske si l pa gen detèminasyon, li p ap kapab ale. Paske gen anpil sakrifis li mande. Ann pran yon egzanp, ou pral travay, w ap fè anpil èdetan nan travay lan. Pa egzanp, w ap travay, w ap fè, w ap kòmanse de 6 è nan maten jiskaske 4 è nan apremidi, sa anpil lè, m kab di w ap kontre anpil lè fatig. Si ke ou pa gen sa ki rele detèminasyon pou lekòl lan, m kab di w ap dekouraje, ou p ap kapab etidye. Se rezon sa li gen, e li mande pou gen sa ki rele detèminasyon an. E anpil sakrifis tou. Si w pral gade atravè de fatig tou, ou p ap kapab etidye. E gen anpil moun ki konn poze tèt yo kesyon, ki bò yo pral etidye? Sa se yon gwo pwoblèm li ye. Pa egzanp, e lè ou rive nan yon andwa kote ou wè tout moun se travay y ap travay, yo pa branche sou sa ki rele edikasyon an menm, w ap wè ke l ap fè efè sou ou. Moun sa yo p ap menm ede w pou w kapab enskri nan yon lekòl. Men, sepandan, lekòl lan ka tou prè w. Kòman w ka enskri? Ou ka chèche yon lekòl ki tou prè w lan pou w enskri. Pa egzanp, yon moun ki te potko tèmine etid li Ayiti, lè l rive Brezil, li ka kontinye. Li pral fè 3 klas. Se kòmsi m kapab di se segond, reto, filo. M kapab di se kòmsi yon revizyon pou ou, ou menm ki pral nan lekòl la. Paske se anpil bagay ou deja wè deja. Kisa k ka ba w pwoblèm? E se matyè lèt yo. Paske lang lan vrèman difisil. Se ke fò w kapab esklav lang lan pou w kapab plizoumwen, pou w kapab gon nivo nan lang lan. Si ke w pa fè de sakrifis, ou p ap kapab. E lè ke ou lekòl lan, nan sa ou ap wè ke ou plis alèz se matyè chif yo tankou matematik, fizik, chimi. Se nan matyè sa yo w ap wè ou plizoumwen ladan l, w ap wè w alèz, se bagay w ap gon ide. Bagay ou gentan fè deja yo ye. Li pa menm jan avèk Ayiti kote w ap rankontre anpil bagay ki vrèman di. K ap di lekòl Brezil, li plis panse sou sa ki rele refleksyon. Gen anpil bagay se refleksyon ou pral fè pou w kapab fè yo. Gen de pou w kapab enskri nan lekòl lan e y ap mande w paspò w e CPF ou. W ap bezwen, si w gen rezidans, w ap bezwen e sa ki rele adrès lan. W ap bezwen tout sa yo pou w kapab enskri lekòl lan. Ou ka chèche yon lekòl ki tou pre w. Annapre, lè w tèmine nan 3 klas sa yo, ou ka antre nan inivèsite fasil. Pou w fè 3 klas sa yo, w ap fè l nan 1 an edmi. Chak 6 mwa w chanje yon klas, se trè fasil. E lè w vin nan inivèsite, m kab di, w ap mete entelijans ou nan ou, paske se yon klas w ap etidye anpil. E gen, e pa tout moun ki renmen etidye al nan inivèsite. Gen moun tou se e nan lekòl pwofesyonèl yo ka ale aprann kèlke bagay. Yo kapab gen libète nan vi yo, paske si w pa gen sa ki rele pwofesyon, w pap gen libète nan vi w. Enpòtan se pa rete san w pa mete anyen nan tèt ou. Depi w ti jèn ou pa mete anyen nan tèt ou, ap di w ap soufri anpil nan vi w. Bon menm nan peyi nou n ap soufri si nou pa gen bagay nan tèt nou. M pa bezwen di w nan peyi moun. Se rezon sa tou anpil etranje lè yo vin nan peyi blan e yo wè yo pale peyi an mal, ki rezon yo pa chèche met anyen nan tèt yo. Yo jis ap travay avèk moun trè di, lè w ap travay avèk moun di, m kapab di se pou manje, peye kay, peye bil ou, lapiye, men lè w gen nan tèt ou, m kapab di ke w ap kapab plis gen libète avèk tèt ou, epi w ap kapab fè plis kòb tou. Se sa anpil moun pa konnen, sitou Ayisyen. Ke vi an, fò w fikse yon objektif. Mezi vi ap kouri an, ou menm tou, fò w gen kèk refleksyon fò w fè jiskaske pou w pa pase mizè. Si ke w pa panse lavi an, e w ap gen pwoblèm la avèk vi w, ou ka menm mande lanmò w menm. Se rezon sa a m ap bay chak jèn ki nan peyi etranje, sitou Brezil, chèche yon bagay met nan tèt nou. Se sa k ka ede nou, sa k ka ba nou libète avèk vi nou. Si pa sa, n ap gen pwoblèm travay di avèk blan. Pa p regle nou an, pa p itil nou anyen. Ou ka fè travay di an, men fò w fè l avèk yon objektif. Mezi ke w lekòl, mezi ke w nan travay la, al lekòl, al aprann yon kou pwofesyonèl. Se sa. Nou wè ke nan kowonaviris lan, lekòl te vrèman bay pwoblèm, sitou Brezil, kote yo pa t, ou pa t gen aksè pou al, pou ale nan yon lekòl menm, pou chita pou kapab aprann. Se nan online ou kapab aprann. Paske kou online la, se pa yon kou ki fasil. M fè eksperyans nan kou sa. Se pa yon kou ki vrèman fasil. Se yon kou ou ka, ou sot nan travay lè w ap swiv li, dòmi ka tou pran w, men si w lekòl lan, m kab di w ap plis akselere ladan l. Men nan moman, gen plizyè kou, gen plizyè lekòl ki ouvri, ke ou kapab aprann alèz nan lekòl lan. Se rezon sa, ou menm, mete nan tèt ou. Se tout sa ke m te genyen pou m te di nou. E pa bliye, si ou gen yon kesyon, kite l nan yon kòmantè pou nou. E pa bliye kite yon jèm, pataje videyo an pou yon lòt moun kapab wè l tou. Mèsi. Se pansè pa w la.